Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi pa w Rose Guerline Telfort ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou, pou ou menm ki potko konnen non sa. Avan m ale pi lwen nan videyo a, m ap di nou mèsi paske nou abòne ansanm avèk chanèl la e ke nou ede m pataje. Mwen wè mwen gentan avèk prèske 500 abòne. M di nou mèsi anpil, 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 anpil ke m te fè anons lan pase sou lòt chanèl la. Ok, Bondye ap remèt nou sa. Gen anpil moun ki toujou ap mande kòman m ye. Mwen trè byen gras a Dye, mèsi. Ok, mwen trè byen gras a Dye. Mèsi e m espere ke nou menm nou anfòm tou. Videyo jodi a, se yon videyo espanyòl, ok? Nou pral pale espanyòl. An pasan, m te kòmanse fè videyo a, m potko met pafen, m met pafen, m pa konn si n ap pran sant mwen. M santi bon, m pa konn si nou pran sant lan. Ok, I'm sorry si nou pa pran sant lan. N ap antre nan videyo a, ok? Nou prale aprann vokabilè espanyòl. Nou konnen yo deja, gen anpil moun ki konnen yo deja, ok? Men pafwa moun yo di yo, yo pa byen pran sans sa yo di a. Pa egzanp, gen ki ekri kole, gen ki pa ekri kole, gen ki yo tande l, yo pa byen pwononse l. Ok, se sa nou pral fè jodi a la. Sèlman pa ri m non, paske n ap gade lang mwen, nou wè li koupe, paske lopital la yo te met yon bagay nan lang mwen, li te fann lang mwen. Gen anpil mo mwen poko ka pwononse byen, men m ap fè efò kanmenm. Ok, ann nou aprann ansanm, paske nenpòt lang lan enpòtan nan nenpòt peyi ke w ye a. Depi gen anpil moun ki toujou pa enterese, ah, m pa nan pale espanyòl, m pa nan sesi. Mwen menm espanyòl la itil mwen anpil e m kwè ke nan nenpòt peyi ki pale anglè, espanyòl, tout lang, nenpòt peyi ou ye a, depi w konn pale lang lan, l ap sove w, l ap fè anpil, l ap itil ou anpil. Ok? Ann nou ale. Premye mo a se trabajo. Trabajo ki vle di travay. Gen anpil Ayisyen m konn tande ki di trabako. Se pa ko, se ho. Ho. Kon avèk J. Trabajo. Trabajo. Li vle di travay. Ok? Gen ki konn di trabako. Se pa trabako, se trabajo. Se jan nou tande yo di l la ki fè nou mal entèprete l. Nou prale pou como. Nou tande m peze sou o a, como. Como sa vle di kòman, kijan. Gen de sòt de como. Gen youn ki gen aksan, gen youn ki san aksan. Yo te montre nou sa lekòl tou, ok? Como san aksan, como san aksan se kòm, como se kòman, kijan. Pa egzanp, m ka pale avè w la. Como? Kòman? Kijan? Yon bagay konsa, ok? ¿Cómo te llamas? Kòman w rele? Ok. Nou prale pou por qué. Por qué. Li dekole, ok? Por qué. Nan pwen m pa ka byen di R la byen, paske lang mwen koupe m di nou sa. Por qué, sa ki dekole a ki gen aksan, li siyifi poukisa. Poukisa? Nou itilize mo sa anpil. Poukisa? Lòt porque a, li vle di paske. Poukisa w pa t ale tèl kote? Porque tèl bagay, tèl bagay. Ou mete aksan sou premye a, epi lè w ap reponn, w ap di paske, paske a, l ap ekri kole. Porque, li p ap gen aksan egi, epi l ap kole. Ok? Nou prale pou jefe. Jefe ki siyifi chèf. Jefe. Jefe vle di chèf. Gen moun mwen konn tande ki di kefe. Se pa kefe. Se jefe. Jefa. Chèf fi, chèf gason. Jefe. Se pa kefe. Ok, gen anpil, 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 anpil moun. E lè yo di l, yo pa menm rann kont paske lè yo tande chilyen an pwononse l, li tankou se kefe vre. Men poutan li pa kefe, se jefe. Kon he, jota, J, jota. Ok, nou prale pou dónde. Dónde, li gen aksan, dónde. Dónde se ki kote. Ok, m ka di, a dónde? Ki kote? Nou prale pou sin embargo. Sin embargo, sin vle di san. Ok, se, san. Embargo, sin embargo, sepandan. Ok, sepandan. Deprisa, nou prale pou deprisa. Deprisa. Vit, prese. M ka wè w ap fè yon bagay la, m prese m di, deprisa, oh, date prisa. Fè rapid, dépêche-toi. Date prisa. Epi yo di apúrate también. Yo di apúrate tou, ok? Pou prese. Nou prale de durante. Durante se pandan, ou ka di diran tou, ok? Durante. Nou prale pou arriba. Li gen 2 R, m di nou pa ka byen pwononse yo. A, arri, arri, wè m pa ka byen fò, lang ou on ti jan bagay. Pou di arriba, anlè. Anlè, anwo. Abajo, se anba. Arriba, abajo. Anlè, anwo, anba. Cerca, toupre. Toupre. Ah, estoy cerca, m toupre. Ok? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Estoy cerca, m toupre. Piga nou dekouraje non, m prèske fini. Nou prale nan en, en ki vle di nan, ok? M pa wè ki egzanp m te ka pran avèk en. Encima o sobre. Sou. Pa egzanp, m ka di sobre la mesa, sou tab la. Sou tab la an kreyòl, ok? Si m di sou tab an franse, se anba. Men sou sa, se anlè l vle di. Sou tab. Ok? Paske kreyòl. Encima o sobre de la mesa. Encima del mueble. Anlè mèb la. Ok? Sou mèb la. Ok. Nou prale pou detrás. Detrás. Li tèmine avèk S, epi nan A, li gen aksan. Ok? Aksan sa rele acento tónico. Yo te montre m li lekòl. Li siyifi dèyè. Ok? Dèyè. Kisa ankò m te ka pran la? Cuando. Cuando. Kilè. Pa egzanp, m ka di konsa, kilè nou prale? ¿Cuándo nos vamos a ir? ¿Cuándo iremos? Kilè nou prale? Cuando sa sou A, li genyen aksan. Ok? Genlè m gentan fini, wi. Se sèlman sa yo, ok? Premye a se porque, li gen aksan egi, ki vle di poukisa. Lòt porque a se paske, paske li pa gen aksan. Jefe se pa kefe, ki vle di chèf. Trabajo, ki se pa trabako, pou ou menm ki konn di l, pou lòt moun ki konn di trabako. Kounye a lè w tande l di l, w ap di se pa trabako, se trabajo. Lè w tande l konn di, sin embargo, ou pa t konnen l, li vle di sepandan. Ou ka pale, ah, sepandan tèl bagay. Sin embargo, ok? Abajo, se anba, arriba, anlè, detrás, ou ka di atras tou, ki vle di dèyè. Espejo, m te bliye pran sa, espejo, espejo. Ou wè li tèmine avèk G, espejo, ki vle di miwa, glas, glas sa w konn gade a, ok? M te pran antes, ki vle di avan, y después, ki vle di apre. Avan, apre. Pa egzanp, si m ap mete yon foto avan m, apre m ap mete nan premye a antes, jan m te ye avan, y lòt la se después, ok? Durante, pandan, diran, ok? Durante mi vida, diran vi m, diran ma vie, diran vi m, on bagay konsa. Espanyòl, se mwen menm ki aprann tèt mwen pale espanyòl, ok? Mwen pa konn pale espanyòl, pou byen di w, m poko ka byen pwononse anpil mo tou, koz lang mwen, sitou konnen etranje m ye, men gen anpil bagay ke mwen aprann nan gade, mwen menm, mwen ap konseye w gade anpil seri an espanyòl. Gen moun nan malgre l nan peyi k ap pale espanyòl, li chita sèlman feyton fransè, feyton fransè, ki pa, m pa di l p ap itil ou anyen, paske li tire, gen anpil leson ladan yo. Men feyton espanyòl yo tou gen anpil leson, e lè w ap gade feyton espanyòl, li vrèman ouvri lespri w, ok? Li vrèman ouvri lespri w. M sonje mizè m te konn pase nan travay lè m pa t ko konn pale espanyòl. M te konn pase anpil mizè. Men gen moun ki pa pran sa pou anyen. Ah non, si m pa pale espanyòl, sa pa anyen, m pa blan, m pa sesi, m pa sela. Gen moun nan, ou parèt lakay li, ou pale espanyòl, m pa konnen, depi w pale yon ti espanyòl, yo di se enteresant w ap fè. Lè m te Ayiti, yo te konn di m konn enteresant pou fransè. Ebyen, m vin Chili, yo di m ap fè enteresant, m ap pran pòz m konn pale espanyòl, m ap sesi, m ap sela. Men fò m di w tou ti cheri, ou menm ki konn di m pran pòz, espanyòl la fè m byen anpil, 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 anpil. Imajine w, men kounye a m ap viv ansanm avèk chilyen, si m pa t konn pale espanyòl, e tankou se yon zonbi m t ap ye nan kay la. Ok, tout sa yo t ap di m, m t ap rete en, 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 m pa t ap janm ka konn anyen. Sa vle di ke tout sa w aprann, tout sa w aprann li itil ou kanmenm. Li gen dwa pa itil ou jodi a, li gen dwa pa itil ou demen, l ap itil ou yon jou kanmenm nan vi w. Ok, se te tout ti videyo sa. M ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la e envite fanmi w, zanmi w vin fè pati nan fanmi sa pou nou kapab aprann plis bagay e ke m ap pote yon lòt nouvo videyo pou nou. Mèsi, mwen renmen nou anpil guys. Ciao!